Bonsoir mes amis, je suis Saint Fab Renedy. Encore, je suis de retour pour vous apporter une nouvelle vidéo. Mezanmi, se trè enpòtan, tout moun k ap viv an Ayiti nan yon sitiyasyon difisil. Sitiyasyon vrèman difisil pou nou. Bagay yo vrèman grav. Donk, ou menm ki gen yon zanmi w, ou menm ki gen yon zanmi w lòt bò dlo, ou menm ki gen yon moun ki tou prè w, ebyen, ou pa mande moun si l ap manje. W ap manje manje a, pa mande entèl si l ap pran ti mòso. Di entèl, manje avè m non. Paske sitiyasyon an grav, li grangou. Li grangou. Se di entèl, pran bagay avè m non. L ap kontan pran l. Pa mande moun nan kisa pou m voye pou ou. Sa w voye pou li, li ap bon. Paske nou gen yon bezwen ki vrèman, vrèman egzajere. Donk, ou pa mande moun kisa pou ba li. Sa w ka ba li a se bay li. Tout sa w ba li bon. Si w mande l kisa li ap pran, ebyen, li p ap konn kisa pou l di w l ap pran. Paske li gen twòp bezwen. Bezwen yo anpil, bezwen yo twòp. Si w di, frè m, kisa pou m ta ba ou la a? Li p ap konn sa pou l di pou ba li. Paske ou bay pate a, li ap bon pou li. Ou bay espageti an, l ap bon pou li. Kèlkeswa sa w ba li, l ap bon pou li paske li pa gen lechwa. Moun ki dan le bezwen pa gen lechwa. Kèlkeswa sa w ba li an, l ap bon pou li. Donk, ou menm k ap fè yon zanmi w kado, ou menm k ap bay zanmi w yon bagay, men sa w ba li a, li bon. Paske lè w di l, kisa m ta ba ou? L ap reflechi, kisa m ta pran la? M pa gen telefòn, èske m ka di l voye telefòn nan mwen? O, m pa gen rad, m pa gen pantalon. M ta di, ban mwen pantalon pou mwen. M ta di, o, bon, m pa gen mayo, m pa gen chemiz. O, m pa gen bagay pye. Kisa m ta di l pou l ban mwen la? Donk, nou gen twòp bagay, nou gen twòp bezwen. Bezwen twòp anpil. Donk, sa ki enpòtan, se wè moun nan bezwen yon soulye, pote yon soulye pou li. Wè moun nan bezwen yon pantalon, ba li yon pantalon. Si w mande l kisa l gen bezwen, franchman, l ap dan lanbara, l ap nan pwoblèm pou l ta di w sa l gen bezwen an, paske li gen twòp bezwen. Bezwen yo twòp, yo anpil. Kounye a li pral reflechi pou l di kisa m ta mande la. Soulye a, pantalon an, chemiz lan, oubyen voye kòb la pou mwen pito, paske m grangou, m pa gen diri, m pa gen lwil, kay la vid. Ebyen gade, voye yon bagay pou li. Pa mande l sa l gen bezwen, paske bezwen yo anpil. Mezanmi, sitiyasyon vrèman grav. Pataje videyo yo paske yo enteresan, yo reflete reyalite ke n ap viv la. Se vrèman enteresan. E abòne avèk paj lan paske gen anpil bagay nou gen pou n pataje ansanm. Bondye beni nou.